Men gwo nouvèl mwen pote pou nou. Se sou J Gang Dash 754 pou konekte. Pou konn tout sa k ap pase Ayiti ou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, like videyo a, follow e pataje l. Mesdames et messieurs, salut, bienvenue une fois de plus. Abner Gelin. N ap kontinye avèk diskisyon ke n ap fè sou gwo dosye k ap pase nan peyi Ayiti. Anpil revelasyon, anpil gwo bagay soti, bagay ki fè n sezi, bagay nou pa t janm espere ki t ap soti, ebyen yo kòmanse soti. Kòm mwen di, e Labib toujou di, pa gen anyen k kache k p ap devwale. Ebyen jodi an la avèk avansman de teknoloji, pa gen anyen ki fèt an sekrè. Kèlkeswa sa k fèt la, le pli souvan, gen yon moun k ap gade, gen yon je k ap gade, e jodi an la a, gen yon machin k ap pran dè not de sa k ap fèt la. Ebyen gwo bagay ki soti la a, ebyen se yon odyo ki echape, ke yo rele leak audio. Yon konfesyon ki dekouvri mistè ki antoure asasina de Jovenel Moïse. Sa vle di ke sa ki soti, medam e mesye, konfesyon ki fèt pa moun ke yo kenbe deja yo, e osi foto ke yo jwenn lokasyon kote ke bagay la t ap fèt, kote konplo a t ap fèt pou al asasine prezidan an, ebyen, li montre yon seri de bagay ki fè ke kounye a la a, pa gen pèsòn pami moun ke yo kenbe deja yo, ki kapab di ke yo pa t konnen, ki kapab di ke yo inosan, ki kapab di ke yo te twonpe yo. No. Okontrè, lòt moun ki ap chache yo, yo osi enplike sitèlman fon nan evidans sa yo, yo pa kapab di ke yo pa t konnen. Sa vle di, medam e mesye, moun sa yo ke yo kenbe a, li pral rann lavi jij yo fasil pou yo ta kondane moun sa yo epi pran kle sa a al lage l nan mitan lanmè Atlantik. Yes. Paske evidans ke yo twouve montre reyalite a. Pa gen dout nan sa. Anpil pastè enplike. Anpil politisyen enplike. E yo gen son an, foto, videyo menm pou ta montre evidans lan. Now, medam e mesye, men sa ke m konnen k pral fèt. Kominote ayisyèn nan se yon kominote le pli souvan m pa ka vin konprann yo. I love my people, but sometimes li difisil pou konprann kote panse moun yo ye. Deja yo koumanse di se pèsekisyon ki ap fèt kont moun relijye. Se pèsekisyon ki ap fèt kont moun politik. Malgre ke evidans la montre nwa sur blan ke mesye sa yo enplike jis nan kou, jis nan dan n te kapab di. Men gen anpil gwoup k ap fè defans ke moun sa yo pa t enplike. Now, Jovenel Moïse, li mouri, li asasine akoz pouvwa e chanjman ke li te vle fè. Ke w dakò avèk chanjman ke li te vle fè yo, ke w pa t dakò avèk chanjman yo, ebyen, li se te prezidan ki te eli pa pèp lan. Travay ke pou te fè antan ke sitwayen, se al kot pèp la, konvenk pèp la pou yo vote pou yon lòt moun, pou yon lòt chanjman. Men pa gen pèsòn ki gen dwa, avèk pwòp volonte pa w, pou w vòlè lavi yon moun, e sitou lavi yon moun ke yon pèp li menm li konfye pou travay. N ap retounen bak sou lik odyo sa ki soti. Si w gade anba l, w ap wè yon ti mo tou wouj ki di Kill everyone. Mo sa, medam e mesye, se lòd ki te bay a mesye yo ki ta pral patisipe nan egzekisyon sa. Kill everyone. Se yon mo anglè ki vle di touye tout moun. Pa kite pèsòn vivan. Sonje byen avan ke m te kite lòt segman an, m te fè nou wè headline sa, pawòl sa, ki di ke If there was even a pet, we were to kill the pet. There could be no witnesses. Si ta genyen menm yon ti bèt, nou te sipoze touye l. Nou pa t sipoze kite menm yon temwen. Pa dwe gen temwen, medam e mesye. Lè w rive anndan sa ou pral asasine prezidan an. Si pa aza ou ta wè yon chat, touye l. Ou ta jwenn yon chen tou. Touye l. Si ou ta wè yon ravèt k ap mache anndan an, touye ravèt la. Menm yon fwomi. Si w ta wè fwomi an, touye l tou. Paske w pa janm konnen. Se Ayiti w ye. Fwomi gen dwa makanda, ou konnen an Ayiti jan bagay la ye. Ebyen se lòd sa ke yo te bay a mesye sa yo ki ta pral asasine Jovenel Moïse. Sa vle di lòt tout pawòl k ap di konsa ke oh se sekirite yo ta bay bay, yo pa t konnen, se pa vre. Lòd te gentan bay, tout moun te okouran de plan an, kisa k pral fèt e kòman bagay la pral fèt. John Joseph, John Joel Joseph se youn ki ap chache kounya la. Li se youn ki enplike trè fon ke yo di kache la nan Site Solèy, an Ayiti. Yo pa ka jwenn li. Li osi youn ki t ap prete sèman. E gwo bagay, gwo seremoni. Avan ke yo al sakrifye prezidan an, ebyen tout moun sa yo ta sipoze leve men dwat yo, pou yo sèmante, pou yo di ke devan Bondye e devan lanasyon, yo pral fè travay sa a avèk konsyans yo klè. Se pa yon peche ke l ye. Se pa yon bagay mal ke l ye, paske nou pral fè l pou kapab delivre pèp ayisyen an. Sa se kwayans moun sa yo. Medam e mesye, gon bagay ki rele rann sèvis a Dye an deyò de sa volonte. Bondye pa bezwen pèsòn al touye pou li. E se youn nan bagay ki fè ke m toujou fè diskisyon avèk anpil, anpil frè, menm lè m frè pastè, guys, I love you guys. M pa gen anyen kont nou. M swete ke nou konprann sa. M renmen nou avèk tout kè m. Paske anpil nan nou, se pa fòt nou. Avègleman se yon maladi ke li ye. Lòske moun nan avèg, e m pa pale avèg avèk zye sa. Lòske moun nan avèg, medam e mesye, li pa ka wè rezon. Li sitèlman pa kapab wè pou li menm lè l wè w. Lè w di l yon verite, se ènmi l ke w vin ye. Paske li pa kapab konprann. Anpil moun ki nan legliz, yo vrèman kwè avèk tout fòs yo ke Bondye ba yo yon travay pou yo fè. Yo panse ke Bondye plase yo pou yo fè yon bagay. Yo panse sa yo pral fè a, se Bondye ki dèyè l. E sa fè ke w Ayisyen, pa gen yon pèp ki renmen rèv konsa. Se sèl pèp sou latè ki renmen, ki obsessed avèk dream. Depi l dòmi l wè yon bagay, fò l al eseye tradui l pou l konprann sa ke l ye. Medam e mesye, pafwa se gonfle ou gonfle. Pafwa se twòp piman ou manje. Pafwa se twòp pwoblèm ke w genyen. W ap panse a yon seri de bagay nan lajounen, w al dòmi ou wè bagay la. Se pa tout rèv ki reyalite. Rèv se yon eksperyans sikolojik ke l ye, ki baze sou reyalite nan lavi a, bagay k ap pase jodi an la, ou bagay ki pase nan vi w, epi panse w tradui l nan jan ke l ta vle l ta ye a. Men nou menm, nou sitèlman sipèstisye, nenpòt ti bagay ke nou wè, nou dòmi rèv la, nou tradui l a yon bagay, e le pli souvan, yon fason negativ ke nou toujou tradui l. Moun sa yo, yo toujou kwè ke Bondye bay yon bagay pou yo fè. Toujou panse ke yo dwe al fè yon travay pou Bondye. Yo toujou gen yon mesaj ke Bondye ba yo pou yon lòt moun. Alò Bondye pa kay di moun nan sa. Se pè Bondye pè moun nan konsa. Li pa ka ale li menm pwòp li pou l al kote moun nan pou li di konsa men sa pou fè. Se kote pou l pase. Pa gen sans ditou. E sa fè m di ke pèsòn pa rele m, pa di m sa Bondye di w pou mwen. Si Bondye vin kote w, li di w konsa men sa pou di frè Abner. Di, di, di Bondye pou mwen, tanpri. Di Bondye pou mwen. God, m konnen Abner p ap dakò, li p ap koute m. Pito se ou menm k al kote l, paske li p ap koute m. M p ap koute w. M pa bezwen pèsòn vin di m kisa Bondye di di w pou mwen. E m deja di w, si l di w yon bagay pou mwen, remèt li bak bay Bondye, di li menm pote l vini. Si l pa ka pote l vini, m pa bezwen l. Paske l pa gen sans. Les pasteurs, yo osi konplisit. antre trè fon nan bagay sa. Yo te patisipe nan prete sèman pou al touye prezidan. Jovenel Moïse, li pa tap janm gen chans pou l te reyisi, paske gen twòp bagay kont li. Lòske ou konvenk yon gwoup si pwisan tankou gwoup relijye ke prezidan an pa bon, pa gen anyen ki ka lave l ankò. Se tankou lè repibliken e lè demokrat isit. Eleman sa al nan kouri, men li se youn ki te prete sèman pou al touye prezidan. Pastè Sanon, li osi te fè pati de gwoup ki t andan an pandan manm sa yo t ap prete sèman. Menm Gérald Bataille yo di ke ki la tou, e kounye a la anpil moun ap di konsa ke se pa vre, se pèsekisyon relijye paske misye se yon homme de Dieu ke li ye, y ap eseye pèsekite l. Medam e mesye, de jou an jou, anpil bagay pral soti. Sa a se kòmansman twokèt la dèyè. Kòm mwen di n deja, bagay sa li pi gwo ke Ayiti, paske li enplike lòt peyi ladan l. Men lakay nou, Ayisyen sa yo, yo menm, yo gen yon pri pou yo peye trè chè pou aksyon sa. Paske yo vann peyi Dayiti. Yo te ka rete pou kèlke mwa pou yo te wè sa k t ap fèt. Yo ta tann eleksyon an fèt. Menm lè ke li pa t fèt nan jan ke yo vle a. Men at least, Jovenel t ap kite pouvwa a, yon lòt moun t ap moute. Yo ta kontinye fè gagòt jan yo konn fè l la. Men no, yo pa gen kouraj pou yo ta menm lèse prezidan an fini ti tan l yo, ti mwa k rete yo. E yo ale, yo asasine l, yo touye l, kraze yon sèvo, kraze yon pitit peyi a, kraze yon moun kèlkeswa sa ke l ye, men ki te ka gen yon vwa pou ede peyi a. Yon moun pami nou, nou pa menm gen anpil nan yo. Kèk ti grenn nou genyen, men mechan ap detwi l. Se sa fè ke nou wè mwen menm kounye a la, fanmi mwen toujou di m Abner, m pa konnen poukisa w kontinye ap fè travay sa a. M pa konnen poukisa w kontinye ap pale. Paske Ayisyen an, li rayi w pou bagay, pou nenpòt bagay. Pa egzanp, yè gen, m t ap fè yon emisyon yè, mwen te pale ke lwa peyi a ekri yon fason pou kapab ankouraje koripsyon fèt. Paske jan ke l ekri, li bay iminite a moun ki nan gouvènman an. Li bay iminite a senatè, depite, prezidan, vis prezidan, tout moun sa yo gen iminite. Lalwa a deklare ke moun sa yo, yo pa kapab mennen lajistis, yo pa kapab jije yo pandan ke yo sou pouvwa. E menm lè yo kite, anyen pa ka rive yo. Si w al nan atik 115, se sa ke l di. Ebyen gen yon moun ki moute, se pa de pawòl li pa di, li joure, li fè konprann ke m pa konn sa k ap pale a, ou ba l atik la. Li se 115 frè m, si w kapab konprann li al konprann li, al li l. Depi nan 114 w ap li w ap wè tout bagay, se nan sa ke li ye. Nan konstitisyon 1987. Donk, pèp la, li malad. Pèp ayisyen an malad. Malad, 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 malad. Ou fè pati de kominote a, ou pa ka retire l, ou pa ka retire l nan ou, ou pa kapab. Men medam e mesye, aksyon k ap pase lakay nou, sa nou wè k ap fèt pami frè nou, li se yon wont. Li se yon wont. Se Bondye k chwazi ke l plase w kote l plase w la, pa gen pwoblèm w ap avanse. E lè l fini li mete pawòl nan bouch ou, li ba w yon kè, ou pa ka wè pou w pa di. Se pa vle w ta vle fè l, men kanmenm gen yon seri de bagay ki plis ke ou menm. Plis ke ou menm. Men kanmenm Bondye li menm li konnen. Men sa ke m toujou di. Lavi m, li pa depan de mwen. M pa konnen ki jou m te fèt. M pa konnen ki jou ke m ap mouri. Labib di ke tout chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. M renmen Bondye m nan. Alò m pa konnen pa w la non, m renmen pa m nan. Bondye ki pa kriminèl la. M renmen sa a li menm. E si m la jodi an la, sa ke m ap fè a, se paske li menm, lè l t ap kreye m, li te mete yon ti bagay nan mwen ki espesyal, ki di ke a tèl ane, tèl lè, tèl lè, men sa ke w pral fè. E sa li ekri nan DNA m, li ekri nan mwen menm. E sa fè ke w wè, si w konnen, si w, Pou moun ki grandi avè m, ki te konnen m lè m te lekòl Pòdepè. M pa diferan nan jan ke yo te konnen m deja. M se yon moun ki toujou renmen moun e ki vle konnen reyalite a. M pa di ke m gen kòrèk tout tan, men lòske l pa bon, m al eseye chèche konnen kòman pou m kapab chanje l. Se pa mwen menm ki fè l. E Bondye li pèmèt ke bagay ke l kite ke mete men m sou yo, li toujou parèt pou l fè yo gen siksè. Sa vle di ke m pa bezwen kè fè kè sote, m p ap viv nan pèrèz. Si pa aza yon bagay rive m, se paske se sa ke l te sipoze ye. On jou m ap mouri. Swa ke m mouri m kache yon kote, m pa di yon mo, oubyen m mouri pandan ke m ap defann dwa yon moun. M chwazi sa. Paske sa se li menm ki esans lavi imèn nan. Si w vin viv isit se manje diri, manje chicken mouri, benyen, epi dead, kisa w vin fè, sa w ap fè la? Your life means nothing. Ou sipoze kapab fè yon bagay ke w kite dèyè, ke w ede yon moun, ke w transfòme lavi yon moun. Sa, se sa ki lavi a ye. Mwen se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Pase yon trè bòn jounen. Bondye beni. Bye bye.